Ou pa ka ret lakay ou, ou pa al travay ou menm kòm gwo parese, epi ou di w gen legliz, w ap fè ofrann, epi pandan fidèl la li menm, donk e l ap pase mizè, menm yon McDonald li pa ka pran, epi lè w fin fè ofrann, e w al nan rèstoran avèk fanm ou, w al manje. Men, si w pa sou lagras, Bondye te sipoze pete fyèl ou. Ou enkonsyan. Pandan ou menm ou chita kòm gwo parese, chita sou kont moun, kont ofrann, epi kounye a ti malere malerèz nan lari ap pase mizè anba nèj, epi w ap pran kòb ke yo bay la pou achte fè bezwen pèsonèl ou. Non! M poko janm wè yon pwovizyon pou sa nan Bib. Labib di, apòte à la maison du trésor toutes les dîmes et les offrandes, afin qu'il y ait de la nourriture dans ma maison. W ap bay ofrann pou la maison du Seigneur. Lè gen bezwen nan tanp lan, ofrann yo, mentnan pou yo repati jan yo dwe repati, pou konble vid bezwen legliz la.